Ayisyen yo kòman nou ye? Non mwen se Steevy e nan lari an yo rele m Big Steevy, konprann? Anpil nan nou pa konnen mwen paske m pa tèlman sou bagay sosyal medya a konsa, kon nan m di w lan. Men, m deside pale. M deside pale, paske tout bagay mwen anfòm kounya, a m di w, m deside pale, tout bagay mwen bon. So, mwen back sou entènèt la ankò, a m di w lan. So, it is what it is. Sa ke kòmsi ke m vin pale jodi an, paske Fresh kòmsi ke te vle al fè wout li, epi pou Blue t al fè wout yo, pou yo tout te separe, epi pou tout bagay te anfòm, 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 anfòm. Men, lè ke kòmsi ke m ap gade gen yon ekip bann blogs, you know, yon ekip bann nèg k ap pale, k ap voye moute, k ap fè background noise, nou menm nan nou pa fè anpil pale nou menm. E sa k fè ke m vin pale jodi an, kon sa m di w lan, se paske m di Fresh la non fò m pale. Konprann, fò m pale paske Fresh te vle pwoteje Blaze nan sans tout bagay sa yo. Menm nan m di menm nan fò m pale paske se mwen menm ki te rele Fresh, a m di w, de Blaze One. E mwen ki te pote Blaze One bay Fresh. E mwen, lè ap pale de kouzen an, se mwen menm. Nan ki sans sa vle di ke m tèlman ansanm avèk Fresh depi lontan, nou vin fòme yon fanmi. A m di w, nou pase anpil peripesi bò isit lan. A m di w, nou vin tankou fanmi. Men m pa pral kite nou kòmsi ke m pa pral kite pèp ayisyen an, a m di w. E ti videyo sa m ap fè an la, se pou moun ki edike anpil. E sa k pa edike yo, ki iletre yo, silvouplè, al anba. Konprann? Paske Fresh kòmsi ke, konprann a m di w la, misye travay di anpil pou ke li fè non l bò isit lan. E menm nan m p ap vin kite pyès ti whatever, ti malandren, ti soufrisken vin kote yo sòti an pou yo vin, you know, denigre nèg lan ditou, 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 ditou. E an pa m ap pale de whatever, manager, whatever, e ti guest lan, whatever. M gen pou m pale sou sa, konprann, apre 2, 3 minit. Nan, e mwen menm ki te pote Blaze One bay Fresh, a m di w lan, e menm kote m pote Blaze One bay Fresh lan, mwen menm menm di Fresh konsa ke, ah, fòk nou mete Blaze One sou papye, konn jan bagay yo fèt, a m di w, Fresh menm nan di m avèk pwòp bouch pa l, non monchè, man, m pa nan met Blaze One sou papye, ke Blaze One se yon frè li ye, konprann, se yon Ayisyen, se yon patriyòt li ye, di ke tout sa ke, kòmsi ke, tout sa ke n ap fè ansanm, m vle pou misye pwofite de yo. Nan, apre, konprann, 2, 3 mwa, misye, I mean, apre 2, 3 semèn, misye te vin, nou te gen yon pwogram ki t ap fèt nan, m kwè, Griot Fest lan, bagay sa yo. So, te gen yon patnè ki te vini, misye te entwodui nou patnè an tankou zanmi li, bagay sa yo, which is, swadizan kounye a manager li ki rele Getz lan, so menm nan, m rele misye Ti Getz. So, monchè, dò, man, sa fè m mal, man, a m di w, pou kòmsi ke, pou mwen, valè kòmsi ke bagay Fresh fè, a m di w, ansanm avèk Blaze, a m di w lan, epi kounye a la kòmsi ke gen yon kouto, se yon kout kouto nèg yo ap bay nèg lan nan do, man. Bagay sa se yon bagay ki ungrateful li ye, bagay sa pa bon, man, a m di w, real niggas don't move like that. A m di w lan, nèg ki real nan lari an pa move konsa, man. Si yon bagay ka fèt, bagay la ap fèt. A m di w, tout pil pale anpil sa ka fèt lan, m pa wè pou ki rezon. Ou konn sa m vle di w lan? So, men nan m gen enpresyon ke Getz k ap pale anpil, k ap voye moute konsa, se paske tout sa li te bezwen fè pou Blaze yo, a m di w nan tout 10 an, 11 an ke li te ansanm avèk nèg lan, li pa gentan fè yo, epi akoz ke Fresh nan 2, 3 mwa, Fresh fè yo 1, 2, 3, 4, a m di w nan, misye, m gen enpresyon li vin gen yon pwoblèm avèk sa, antan ke m te ka di jalouzi, I don't know, m pa konnen. Men, kòmsi ke lè ke nou fenk kontre avèk Blaze, a m di w, misye di an ke li pa t siyen avèk pyès moun, li pa gen manager, se Zoe for life, se, kon a m di w lan, se, kon a m di w, se sa l ap reprezante. Men apre 2, 3 mwa, kòmsi ke, m pa konn ki plan nèg yo te genyen, a m di w, lè kòmsi ke, genlè lòt patnè an pa fè kòb jan pou l fè kòb lan, epi, e lè sa, m tande, misye te gen manadjè, e te siyen avèk label, tout bagay sa yo. Men, Kiyès k ap di kòmsi ke Fresh pa depanse pyès kòb? Paske menm nan m pa fè anpil tan nan e sou bagay sa. Fresh pa depanse pyès kòb. Depi sou premye semèn Fresh ansanm avèk Blaze One, a mèt di w Fresh gentan ap travay pou blue check Blaze One. Si n ka wè, si n al gade paj Instagram misye, n ap wè misye li gen blue check li nòmalman. Tankou yon gwo atis, Fresh te vle misye tankou yon sipèsta, sipèsta peyi an bò isit lan. E menm nan lè m te di kòmsi ke Fresh mete misye sou papye, Fresh di non monchè, misye son, m vle pou misye pwofite tout bagay nèt, m pa vle anyen de li, se m vle sipòte Ayisyen parèy mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? So, m di, ah frè, ou konn jan Ayisyen papa, y ap tounen bak frè m, y ap, konprann sa m vle di w lan, y ap di w sesi, y ap di w sela, wi. Sa m vle di w lan? So, misye just pa t tande m, li just fè sa pou Blaze paske misye te renmen Blaze anpil menn. E toujou, toujou renmen Blaze, toujou renmen Blaze, tout bagay sa yo. A m di w, paske misye konn kisa ke nou fè, a m di w, men, ban m di nou ti pawòl mezanmi. Fresh pa parenn nèg lan, li pa manman, li pa papa nèg lan, a m di w lan, nou te vin ede nan mizik, men pa de se de bagay pèsonèl. E ak tout sa kòmsi ke Fresh kòmsi ke still ede nan bagay pèsonèl toujou. Transfè fèt, bagay sa yo, transfè fèt, a m di w, e sou account mwen, a m di w ke m genyen yo nèg la, e gen ti ap di gen menm nan m gen resi men menm. Konprann tout bagay sa yo, transfè fèt, a m di w machin achte, tout bagay nèt, a m di w pandan ke Blaze potko pa potko menm gen lisans bò isit konsa menm. Ba misye machin, tout bagay nèt. Nèg yo pa di bagay sa yo, ditou, ditou. Jis kòmsi ke sa fè mal, kòmsi ke Blaze te ka mete yon fen nan bagay sa menm. A m di w lan, just m te sou live lan, just di, ah, ou konn sa k pase mezanmi? Wi, Fresh, mèsi bokou, mèsi bokou pou tout sa w fè pou mwen. A m di w lan, m ap fè wout pa m, w ap fè wout pa w. That's it. Ou granmoun, menm jan yo rele tèt ou granmèt lan. Se yon granmèt ou ye, ou fè sa w vle fè. Men nou pa ka kòmsi ke ap play viktim konsa, mesye. N ap play ungrateful, epi n ap fè tout background noise sa yo. Ou konn sa m vle di w lan, lè kòmsi ke w al met vwa deyò, tout bagay. Se yon estrateji kòmsi ke nou ansanm, se nou t ap fè pou nou te ka fè Blaze One genyen. Paske se nan ekip nou l ye. E de whatever moun ki nan ekip nou, fòk li genyen. Se konsa l ye. Ou konn sa m vle di w lan, se kounye a pou mwen kòmsi ke nou sòti kòmsi ke pèp ayisyen an la ap tire wòch, ap tire wòch. M di konsa k pase, se raseta menn. Sa m vle di w lan, kounye a la, nou te mèt tire wòch sou mwen paske bagay sa pa bon menn. M pa kè sa n pral di, sa n pral joure, sa n pral di, yon sèl bagay, fò n ka konnen. Menm si yon moun depanse yon dola nan nou, menm si moun nan depanse yon dola, fòk nou gen larekonesans. Pa di kòmsi ke pou n al fè ti chouchou nan pye l, pou n al fè tout ti, men fòk nou gen larekonesans. Menm si li te depanse yon peni sou nou, se prensip lavi li ye. Li antre nan 10 kòmandman an tou. Men lè kòmsi ke w ap moute sou live, a m di w, w ap pale, w ap voye moute, w ap di yo ki bann dal tenten men tankou yon ti bouzen men la, what the fuck? W ap vin denigre nèg lan, e ou k ap denigre nèg lan kounya, e ou k ap denigre Blaze One kounya. Lè bagay yo te bon, tout Ayisyen te la, wi, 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 m kontan sa w fè an frè, m kontan sa w fè an frè, kounya la bagay yo pa bon, epi, monchè sa k fè kòmsi ke, apre kòmsi ke fè depanse e kòb nan videyo kòb la fèt deja, nan yon pakèt bann bagay. Menm nan m gen twòp resi men menm. M gen twòp resi. Sa m vle di w lan, se kounye a la pou kòmsi ke pou mwen kòmsi ke gèt sot kote l sòti dò men. Sa k pi bèl lan, nan vandredi lè Fresh pral, e nou ta pral kòmsi ke Fresh te gen 30 000 dola. La, konsa. La, se kòmsi ke nan vandredi pou l te pote babay. Nou just ap gade kòm di w jan nèg yo ap jwe. Lè Getz voye yon bagay, m kwè nenpòt, li sou WhatsApp, li sou WhatsApp nou, e pou album Blaze One nan 53 000 dola ameriken, tout bagay sa yo, pou fè flyer 5 000 dola ameriken. Nou di, oh! Anben, nèg sa pran nou pou moun ki pa al lekòl, nou pa nan biznis. Anben, se lè sa kòmsi ke Fresh kòmanse ap panse. E nan menm jou sa epi Blaze fè yon live nan jou an, li pa menm di anyen, li pa di ok Fresh mèsi anpil pou sa ke w fè pou mwen tout bagay nèt, e kòmsi ke nou vle pale nèg lan mal. Fò n ka konprann mezanmi. Fresh pa t papa Blaze One, Fresh pa t manman Blaze One, Fresh pa t parenn Blaze One, Fresh pa t sponsor Blaze One, li te la pou l te sipòte. E patnè sa k ap di w konsa ke e Ti Gèts lan k ap pale. Sa k fè kòmsi ke nou vin ralanti nèt. E lè misye di nan ke nou m siyen PIC, yon atis ki rele PIC. M siyen PIC pou 100 000 dola ameriken wi. Mwen m fè en plis paske se avèk nan endistri amerikèn nan, men se sa ke nou fè, nou Fresh travay avèk yon ekip bann atis ameriken ke nou menm ede menm, m pa pral site non. Nou di, oh! 100 000 dola ameriken, lè n ap pale nou di, kèt, misye te ka bay Blaze One kòb sa. Mwen di w lan, so kounye a la, nou kòmanse kòmsi ke nèg yo vin nan manti, ap ban manti, twòp manti, so nou vin reyalize se itilize nèg yo bezwen itilize nèg lan. Mwen di w lan, so lè m chita mwen kòmsi ke tout pale anpil sa yo k ap fèt dòmi, e se mwen menm ki koupab, e mwen ki te pot Blaze bay Fresh. Mwen di w, se mwen menm kote Blaze te rete an, premye fwa avan l te move, mwen di w, e swadizan, e kouzen li bagay sa yo, pandan kouzen te bezwen kòb kay bagay sa yo, se konpè se menm ki te pote kòb bay eleman an, mwen di w patnè an, which is bon nèg misye, te pot kòb bay misye, pou misye kòmsi ke te ka peye kay. En apre Blaze, li pa vle rete la, bagay sa, paske li vle pou l plis alèz tout bagay sa. Nou kòmanse se nan chache kay tout bagay sa yo. Menm mouvman imigrasyon, nou kòmanse foure tèt nou ladan. Men nou pa t vin pou sa, nou te vini pou bagay pès, nou te vini pou bagay mizik. Men akoz Fresh tèlman gen lanmou pou Ayisyen, li di ok, pa gen pwoblèm. Mwen di w, whatever sa k ap fèt lan pou Blaze, n ap fè l pou Blaze. E se konsa bagay yo te ye. Mwen di w lan, e bon nou ka wè l nou menm, nan Rolls Royce, nan Bentley, nan tout bagay sa yo, ou konprann, Blaze, mwen di w, nan tout 10 an, 11 an Blaze fè avèk kounye a, kounye a m vin konnen ke avèk label SMI ke l ye an, nou fè sa nan mwens ke 3, 4 mwa, nou ba misye blue check li, nou fè ekip bann bagay. But m pa vin rete la chita, koz kounye a tout bagay mwen bon kounye a, jan m di w lan. So, tout nèg mwen yo di, ok, Steeve, ou ka pale, pa gen pwoblèm, koz tout bagay mwen bon legal nan moman an la. So, m di, ok, non, fò m pale sou radòt sa, man. Mwen di, nou pa ka kòmsi nou bezwen sal non nèg lan konsa. Lè l te sot Pòtoprens, li vin isit, nou konn konbe di moun travay bò isit, li di ke Ghetts te expect pou Fresh te bay Blaze One 2 milyon dola ameriken. Hein? Pandan ke misye menm di ak pwòp bouch pa l, a papa, si w vle depanse se ou menm, si w vle sipòte se ou menm. Paske mwen menm nan, sèl mwayen ke mwen depanse nan Blaze, se si Blaze fè kòb. Si Blaze pa fè kòb, m pa depanse anyen. Blaze se yon bèl atis li ye, wi, mezanmi. E videyo kòmsi ke ou wè e Fresh fè a, se lèt konsyans videyo an ke nou te bezwen fè. Men Blaze te bezwen bay kòmsi ke pèp lan yon ti melankoli, li te bezwen melanje bagay yo. Sa m di w lan. So, se Blaze ki menm chache pwòp pwodisè pa l e ki pou fè videyo, which is Smitty, nèg ki fè tout videyo pou Ayisyen. Jan m di nou, m pa tèlman nan endistri ayisyen konsa, so m pa tèlman konn nèg sa yo konsa. Se misye ki choute videyo an. Videyo sa, lajan depanse. An m di w, lè ke n pral nan mall se 8000 konbyen dola k ap depanse, rad Gucci shoes. Bon, si n al sou YouTube, n ap wè videyo yo. An m di w, nan machin, tout bagay sa yo. M gen tout resi nèt men menm. Sou account mwen, sou Cash App mwen. M gen tout nèt. Yon sèl ti bagay kòmsi ke m te swete Blaze fè, men. Te just parèt sou videyo yo, listen. Bagay menm avèk Fresh yo pa mache ankò, e granmoun ki nonm, e granmoun ki non Fresh. Mèsi pou sipò w ban mwen, m apresye w men. M al fè wout pa m, w al fè wout pa w. That's it. Paske nèg la pa dwe nou anyen, mesye. Men nèg la chita la fè tout background, se kòmsi ke nou te voye nèg la travay pou ou. So menm nan daprè jan m wè bagay, se paske kòmsi ke Ghetts lan menm, misye kòmsi ke li ka, kòmsi ke li p ap fè kòb konsa, epi jan l te panse plan an te ye an, se pa konsa l ye. Paske nou menm nan, nou pa dumb. Nou pa enbesil menm. Sa vle di w, chak peni ki depanse, fò nou konn kote l prale. Nan biznis sa. Men, akoz se Blaze One, Fresh te ouvè kè l. Coach te ouvè kè l. But m te pale misye do. Te di, Ayisyen sa yo, papa, wè, y ap tounen ba ankò, papa, y ap ping, ping, ping. E se sa k ap pase, se nan moman sa la. Men menm nan m pa vin chita la, kite kòmsi ke pyès ti vagabon, an me di w, pyès nèg, vin kòmsi ke vin trap yo, non ke Haitian Fresh fè, ki pou gen respè pou pi fò Ayisyen bò isit lan la, nou pa vin sali ti mesye, nou pa fè bagay konsa. So tout background noise sa ka fèt lan, please. E wè menm enèji ke nou genyen an, n a swete nou toujou kenbe menm enèji an toujou. Ou konprann? Koz ba menm nan m pa kè, m pa kè. Jan prezidan Nickie di an, I don't give a damn. I mean, I don't care, I don't care, I don't give a damn what people wanna say about me. It is what it is. It is what it is, man. Jan m toujou di yon nèg, right or wrong, I'ma ride with Fred till the day I die, my nigga. But at the same time, nou pa vin kanpe la pou n ap fè mouvman ungrateful, man. That's ungrateful, dog. You don't do that. Ou pa fè moun ki k ap eseye ede w sa, man. K ap eseye ede w. Al nan nenpòt gwo endistri, nenpòt label pou wè. Pou wè si se konsa. Non. E dèyè sipòte nèg t ap sipòte nou. Epi pou Ghetts parèt kòmsi ke misye tèlman gon jalouzi, li pa kite fè bezwen, li pa kite bezwen fè pyès la. E li k vin fè live la, li k vin fè live lan. Pa ka konprann sa, man. Ki, I mean, like, what the hell's wrong with you, dog? Like, ou gon sans ou ki pa mache byen, dog, man. Come on, man. Pa m di w lan, so, silvouplè, man, tout Ayisyen yo, Ayisyen ki edike yo, sa k konprann yo, sa k al lekòl, ki konnen ke, lè ke, ki konnen gratitid, lè ke yon moun fè yon bagay pou ou, ou sipoze respekte sa, avè nou m ap pale. Apre sa, tout iletre ki pa konn anyen, I really don't care, man. Paske m gen lajan, paske m pa gen lajan, sa e biznis pa nou. Koz mwen menm nan kòb lan fèt deja. Li fèt vre. M di w nan. So, sispann a tout shenanigan sa yo, sispann ansanm avèk yo. Just listen, man. Tout enèji sa mwen ke nou mete pou n kontrekare Richie Ghetts, pou ka kontrekare Fresh avèk Blaze One, nou te ka met tout enèji sa yo nan albòm nèg lan. Mesye, gade yon bèl albòm nèg lan bay. Gade yon bèl albòm nèg lan bay, mesye. A me di w tout medya, tout vlog ayisyen, se beef, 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 beef. Pa janm wè bagay konsa nou menm menm. Pa gon chèk nèg yo jwenn. Come on, man. On sèl bagay kòmsi ke, on sèl bagay ke m regrèt, man. M regrèt kòmsi ke Blaze kòmsi ke pa t moute sou live pou ame di w, pou l te pale an granmèt jan li an. Paske moun yo pa konn, moun yo pa konn Blaze. Misye te sipoze moute an granmèt pou l pale nòmalman, nòmalman. Men sa pa fèt, but on sèl konsèy m ap ba w, frè m. Menm jan konn di an zantray, atè an pyeje, e siveye nèg ki ansanm avèk ou. Paske menm nèg ki ansanm avèk yo, lè bagay yo pa bon, tout ap vole ale. Tout prale. E lè sa w ap di, kyèt si m te konnen, but si m te konnen toujou dèyè, mon vieux. Ou nan di w nan? Blue check, machin, transfè. Ou vle m di toujou? Imigrasyon. Hein? Pandan ke nou te vin just vin ede pou mizik sèlman. Pou mizik sèlman nou te vin ede. Just pou mizik. Epi Fresh di kon ak pase, m vle misye tankou yon gwo sipèsta. Si l ap reprezante peyi Ayiti nan peyi sa, fò l tankou tout gwo sipèsta bò isit yo. E vrèman vre nou wè l. Nou wè l apre 3, 4, nou wè l. Nou wè kòman nèg lan tankou yon bon celebrity. Ben lè lòt ti patnè an wè ke li p ap fè lajan li menm. I don't know, man. Just silvouplè, man, sispann rele nèg lan blofè, sispann di nèg lan sesi, sispann nèg lan sela, paske ede n devine. Nou pa vin sali ti mesye, nou pa fè bagay konsa. Sou tout background noise sa yo ka fèt lan, please. E wè menm enèji ke nou genyen an, n a swete n toujou kenbe menm enèji an toujou. Ou konprann? Koz ba menm nan m pa kè, m pa kè. Jan prezidan Mickey di an, I don't give a damn. I mean, I don't care, I don't care, I don't give a damn what people wanna say about me. It is what it is. It is what it is, man. Jan m toujou di yon nèg, right or wrong, I'ma ride with Fred till the day I die, my nigga. But at the same time, nou pa vin kanpe la pou n ap fè mouvman ungrateful, man. That's ungrateful, dog. You don't do that. Ou pa fè moun ki k ap eseye ede w sa, man. K ap eseye ede w. Al nan nenpòt gwo endistri, nenpòt lebo pou wè. Pou wè si se konsa. Non. E dèyè sipòte nèg t ap sipòte nou. Epi pou Gets parèt kòmsi ke misye tèlman gon jalouzi, li pa kite fè bezwen, li pa kite bezwen fè pyès la. E li k vin fè live la, li k vin fè live lan. Pa ka konprann sa, man. Ki, I mean, like, what the hell is wrong with you, dog? Like, ou gon sans ou ki pa mache byen, dog, man. Come on, man. Pa m di w lan, so, silvouplè, man, tout Ayisyen yo, Ayisyen ki edike yo, sa k konprann yo, sa k al lekòl, ki konnen ke, lè ke, ki konnen gratitid, lè ke yon moun fè yon bagay pou ou, ou sipoze respekte sa, avè nou m ap pale. Apre sa, tout iletre ki pa konn anyen, I really don't care, man. Paske m gen lajan, paske m pa gen lajan, sa e biznis pa nou. Koz mwen menm nan kòb lan fèt deja. Li fèt vre. M ap di w nan. So, sispann a tout shenanigans sa yo, sispann ansanm avèk yo. Just listen, man. Tout enèji sa mwen ke nou mete pou n kontrekare which is Gets, pou ka kontrekare Fresh avèk Blaze One, nou te ka met tout enèji sa yo nan albòm nèg lan. Mesye, gade yon bèl albòm nèg lan bay. Gade yon bèl albòm nèg lan bay, mesye. A me di w tout medya, tout vlog ayisyen, se beef, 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 beef. M pa janm wè bagay konsa non men menm. Pa gon chèk nèg yo jwenn. Come on, man. On sèl bagay kòmsi ke, on sèl bagay ke m regrèt, man. M regrèt kòmsi ke Blaze kòmsi ke pa moute sou live pou ame di w, pou l te pale an granmèt jan li an. Paske moun yo pa konn Blaze. Misye te sipoze moute an granmèt pou l pale nòmalman, nòmalman. Men sa pa fèt, but on sèl konsèy m ap ba w, frè m. Menm jan konn di an zantray, atè an pyeje, e siveye nèg ki ansanm avèk ou. Paske menm nèg ki ansanm avèk yo, lè bagay yo pa bon, tout ap vole ale. Tout prale. E lè sa w ap di, kèt si m te konnen, but si m te konnen toujou dèyè, mon vieux. Ou nan m di w non? Blue check, machin, transfè. Ou vle m di toujou? Imigrasyon. Hein? Pandan ke nou te vin just vin ede pou mizik sèlman. Pou mizik sèlman nou te vin ede. Just pou mizik. Epi Fresh di, kon ak pase, m vle misye tankou yon gwo sipèsta. Si l ap reprezante peyi Ayiti nan peyi sa, fò l tankou tout gwo sipèsta bò isit yo. E vrèman vre nou wè l. Nou wè l apre 3, 4, nou wè l. Nou wè kòman nèg lan tankou bon celebrity. Men lè lòt ti patnè an wè ke li p ap fè lajan li menm. I don't know, man. Just silvouplè, man, sispann rele nèg lan blofè, sispann di nèg lan sesi, sispann nèg lan sela, paske ede n te vin ede.